Haitian Pop Smoke. Sa gen, bro? Sa gen la, ekip? Poze. Yo, toujou fresh sou katye a, papa. Nou konn bagay yo, nou gen bagay nan men nou pou n pre. Ti Bwato toujou nan men w. Depi w wè l fè midi tapan frè m, li lè pou m pot ti pika pou m pou madanm mwen, ou konn bagay yo. Mwen renmen sa, papa. Alèz. Alèz, byen klè. Yo, la sèt ou lage menm. Yeah, m konn sa wi men. Se bò sa ki yon ti jan ap fè m mal ki fè m pa ka bese lasel men. Hey, hey, yo, ban m jere sa pou ou men. Oh, mèsi anpil men. On bon nèg ou ye men. Kenbe mwen men. Yeah. Mèsi anpil wi men. Yeah, pa gen danje. Gwo bagay ou fè la wi men. Yeah, respè baz. Gwo, gwo bagay ou fè la wi men. Ah, ou konnen. Yeah. Mon amour. Oh chéri. Men non chéri, manje a kite m. Jodi a lou yo bon anpil. A on fanm ki vann mwen la, gen lè l anvi pran mari. Oh. Yo baz. Sak cho pou pita men? Chéri, sa sa ye la? Woy! Cheri, kot pika po yo a? Ebyen sa son pika po wòch li ye. Kyèt mesye! Shit. Kenbe mwen la. Yeah. Mèsi anpil wi men. Yeah, pa gen danje. Gwo bagay ou fè la wi men. Yeah, respè baz. Gwo, gwo bagay ou fè la wi men. Ah, ou konnen. Yeah. Yo bon sou mwen. Sa pou replay. Jodi a la e dènye jou la pou l ban m ti pèp lajan. Chak tan m rele l nan telefòn se pawòl sou pawòl. Jodi a la m pa pran priyè, m pa pran kantik nan men. Oh, ou pa madan Yvon? Oh, kòman w ye la sè m? Kote w pral ou byen move konsa? Ah, on mesye ki dwe m 430 dola wayal anba la nan men l m pral touche la. Oh, nan tan di sa ou vann ti wayal ou kite on moun gwo gwo 430 dola? Pitit chak tan m pase mesye a mande m achte li di m l ap peye m l ap peye m. E mwen menm si bouch li dous m pa ka pa vann li l. Mwen m konnen l ap peye m, mwen jodi a la e dènye jou la m pral touche wayal mwen pou m tounen la mwen menm. Talè, padone kiryozite m, kiyès moun sa k dwe w gwo 430 dola wayal sa? Yòyò, wi yòyò. Yòyò? Wi sa l genyen. Yòyò k dwe w 430 dola? Wi, sa l genyen? Ah, padon si m di w sa, m konnen w bezwen kòb la se vre, men w mèt bay vag. Sa k pase? E pa Yòyò w di m ki dwe w? Wi, m di w mwen m pral touche lajan m. E mwen menm mwen di w mèt bay sa vag. Gon ti machann kafe anba, e pa de kòb Yòyò pa dwe l non, e l pa janm vle peye l. Mwen menm gade mwen menm se wayal mwen vann cheri a, mwen menm m prale m pral touche. Mwen menm mwen di w l p ap peye w. Mwen menm m di w m pral touche m ap tounen ala. Se pa Yòyò k ap vin anlè a la? Oh, oh, men. Salut les filles. Ey mesye! Kilè w ban m ti kòb wayal la? Lè Ayiti gen wayòm. Oh! Oh mezanmi nan kisa m pran la? M pa di w l pa t ap peye w, e pa Yòyò k dwe w.